Bonjou, bonswa ak nou tout. Jan nou konnen l deja se Medam Motivasyon ki vini ankò pou yon lòt nouvèl videyo, paske chak vandredi 5 è nou te pwomèt nou sa, fòk nou kenbe angajman nou, fòk nou kenbe pwomès nou. Jodi a nou pral pale sou lafwa. Kisa ki lafwa? Lafwa se yon angajman, apwobasyon byen reflechi ak òganize w genyen nan yon bagay, yon divinite oubyen nan yon moun. Se yon pwomès fidèl. Depi w gen fwa nan yon bagay oubyen nan yon moun, li pa gen dwa twonpe w. Pou kretyen, se yon esperans ou genyen nan yon divinite san w pa wè l. Poukisa m vin motive nou jodi a pou n aprann kiltive lafwa nan lavi nou? M chwazi fè l paske li bon pou gen yon bagay ou kwè ak fidèl ak li. Ou dwe ekri l sou yon papye. Menm si w poko konn kijan w pral reyalize l, ou kwè nan li ak rete fidèl ak li jiskaske w rive reyalize l. Li bon pou gen lafwa paske li ede w pèseveran, li ede w disipline, li ede w gen prensip. Paske pou rete fidèl ak yon lide ak jwenn rezilta sa dwe bay, li enpòtan ak nesesè pou kiltive sa yo lakay ou. Chak fwa w gen dout ak negativite anvayi w, se lafwa w ki pou ede w rekwè nan ou ankò. Nan yon bagay ou te antreprann tou. Li rann ou fò ak solid paske w kwè ak tout fòs ou nan yon bagay de byen ki pral rive w. Menm si jodi a ou tonbe, w ap leve kanmenm. Li aprann ou pa dekouraje. Li aprann ou gade kote ou fè erè a pou rekòmanse pi rèd paske lide sa a, bagay sa a, ou pa ka lage l. Fòk ou fè l. Li fè w tenas. Li fè w konstan. Li fè w konn kote w soti ak kote w vle ale. Se sa k fè yo di w lè l pi fè nwa a, se jou l pral jou. Antouka mesyedam, pou kay sa w anvi genyen an, machin sa w anvi woule a, pou biznis sa w konte louvri a, pou modèl pwofesyonèl ou anvi ye a, se kenbe lafwa w paske se li k ap pèmèt ou rete fidèl ak tèt ou ak kanpe rèd dèyè sa w vle a. Men pa bliye, lafwa mache ak pèseverans, disiplin epi prensip. Medam Motivasyon.